m pa konn nan ki mezi w t ap kab rive travay, men tip de moun tankou w, m pa kwè. M pa kwè w ka antre. Epi lage ti sa nan men li. Sa vle di mwen, m chache twòp, m chache pou kont mwen twòp, sa m pa kapab ankò. M oblije rele paske m konnen. Nou serye? Bon. M di w yon bagay. Kòman di m serye? E pa dat nou fè m chita la m ap tann nou non. Nou menm pou te ret tann nou? Bon, se vre. Se pa nou k pou te ret tann nou. E sa k pase? Pale avè nou. Nou konnen n ap chache youn nan zanmi yo nou pa wè. Bon, kiyès nan yo? Naylon. Nayou. Ou pa wè kiyès? M pa wè non. Sexy wouj la. Ah wi. E depi kilè l pa la? Nou pa wè l depi dimanch. Waw. Depi dimanch? E ki rad ki te sou li jou sa a? Ki rad ki te sou li? Li te gen yon pantalon vè ansanm avèk yon mayo blan konsa, mayo m pa konnen. Ou si nou konnen w la byen, ou toujou wè l konsa. Nan telefòn nou te pale oubyen? Li te sot lakay mwen, aprè sa m pa konn kote. Ok. Sa vle di, medam, ou konnen kòmsi nou branche wo anpil. Ok. Ou konnen depi w bay bon sèvis, n ap ba w bon sèvis. An bon sèl bagay wi ki manke w la. Kisa l ye? Ou konnen sa pwoblèm pou mwen? Sa vle di m ta rele nou la, m konnen si m pa t ok, m pa t anfòm, m pa t ap ba nou l. Paske m bouke chache pou kont mwen twòp. Epi medam, wè, nou te ka fè sa nan zòn nan. Wè nan ki lye m mennen n pou n pale de sa. M ap kòmanse travay pou ou. E jodi a menm. Jodi a menm n ap kòmanse. Konbyen n ap fè l? Ha! Sa w panse, n ap pale? Anben, nou pa ka fè anyen la non. Pita n ap rele w, n ap di w konbyen kòb n ap bezwen, epi n ap kòmanse travay pou ou depi jodi a. Kyèt. Sa k gen la menm? Mwen pa menm jodi a. Monchè, e daprè refleksyon mwen, monchè, kòm se ou menm ki konn zanmi Naylor byen, monchè, fò n ta chèche wè ansanm avèk yo menm. Bon. Pou n ta gen kontwòl sitiyasyon sa. Bon, daprè mwen menm, Naylove se de zanmi l gen ki pi close ansanm avèk li. M menm konn tande y ap rele tèt yo besti, se Shama ansanm avèk Louna. Men, Shama li menm pa doute de li menm on segonn. Paske lè w gade l, ou wè s on ti inosant, on timoun janti, ou wè s on timoun de byen l ye. Kidonk s on timoun m kapab di k pa ka kase on ze. Men, Louna, li menm, sa m doute de li. Depi sou jan m wè l mwen m gentan wè s on manman lougawou. Li vin la kote m pran pòz li bagay, oh fò l jwenn, fò l jwenn Nayou, fò l kisa n ap fè. M gentan wè s on taktik li itilize yon fason pou n kapab pa doute de li. Men mwen menm, se li m vize mwen menm. Tchè, antoulèka jan m di w la, fòk nou chache jwenn ansanm avèk medam sa yo pou n gen kontwòl dosye a. Mwen menm, jan m te toujou di w lan, m pa nan vanjans, paske vanjans pa janm fini. Mwen menm, m ap remèt dosye a bay lajistis pou yo kapab fè swit nesesè yo. Bon, ou menm ou ka fè chwa pa w, men mwen menm m p ap kite sa konsa. Enben, sa m. Wè Louna, m ap rive sou li kanmenm, patnè. M ap rive sou li kanmenm, patnè. Paske m p ap gade bagay la konsa. Mwen menm m pa nan vanjans mwen menm. N ap remèt mwen menm, ou menm kòm nou chak la nou gen pwendvi pa nou diferan. Ou menm ou kapab fè sa w vle, mwen menm m ap fè sa m kapab. Ou mèt fè sa w vle men Louna m ap rive sou li. M ap rive sou li. Enben fè sa w vle a. Men m pa kapab akize l, m pa gen prèv. Kote w dat sa? Avan mwen. Gadon chalè. Bon, Taïna. Bon, sè mennaj ou disparèt epi se la w vini. Kòman sè mennaj disparèt e la m vin ye a? Sè a bezwen disparèt, ou pa konn sa? Ki rapò m gen avèk sè a bezwen ki disparèt? M ap pran plezi m epi sè a bezwen disparèt. Ki rapò m gen avèk sa? Ok, disparèt li disparèt la, sa, ok, pou m ap kriye chak jou pou li? Men, ou ta sipoze soutni li. Fò w konprann ke se yon manm nan fanmi, se pa yon senp zanmi. Kanmenm, se enpòtan. Ou pa ka annik rete w ap di sa, li p ap annik rete epi pou l vle plezi konsa, fò w konprann sa fè mal. Sa kriye a pral regle pou li? Kriye ap leve l? Kriye ap fè l revini kote l te ye a? Taïna, pafwa w pa konn anvi degaje santiman w, se kriye w kriye pou degaje l? Chak jou m di a bezwen ann sòti, ann sòti, se kriye fè makak, ou kriye pou yon moun ki disparèt. Remonte moral li ap pi nesesè ke tout plezi w te ka ba li nan moman sa. Oh, bon m di l ann sòti, tout chak sa m di l fè se kriye, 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 a bezwen se kriye, kriye, kriye pou yon moun ki disparèt. Ok, kriye ap fè l vini, ki rapò m gen avèk. Si se te manman w oubyen sè w ki te disparèt, kijan w t ap ye? Èske se la w t ap ye ou menm? Èske se nan pisin ou t ap Kòman si se la m t ap ye a? Chak bagay gen moman pa l, ok? Taïna, Kriye a gen moman pa l, plezi a gen moman pa l. Taïna, kwè m si w vle, se pa sa k t ap reyaksyon w, ok? Antoulèka, se mennaj ou, m konseye w soutni l, tande. Pa enkyete w pitit, chak lè m di l sòti se kriye l ap kriye. Kriye pou kisa la? Fò w konprann ke li nan yon moman detrès, se pa soti an l ap wè. Ok, moun nan disparèt, l ap vini aprè sa? Li ka vini. E si l pa janm vini? Li pa janm vini, kòman l p ap janm vini an? Ok, ann kite sa. E pa sa n te vin fè la. Nou gen kòb deyò. E kòb mwen fè la? E vre? Sa k tonbe menm bò kote pa w? Sa k tonbe? M panse se ou k ap ban m repons. Talè. M pa wè w depi 2 jou, ou pran lari, ou poko janm pote yon bagay ban mwen. Pran kòb sa, sanble m ka fè kòb sa. Pa fè sa. Paske tout chache m chache, m poko ka jwenn anyen. M pa ka pèdi kòb sa non. M a fè l kanmenm. Kyèt! Bagay. Èske w sonje lè n te nan restoran an? Pandan n ap pale a, gon mesye k parèt. Kòm site non demwazèl lan, li sispèk li leve. E jan l leve a, misye konn yon bagay. Epi w pa t fè m konnen, kounye a w di m sa. Li e bagay konsa, m te fè ti rechèch pa m tou wi. Misye, m kwè m fè yon zanmi m ba m kontak misye. Misye se yon chofè l ye. Li pa travay pri bagay lari, bagay piblik non. Prive, ou mande l, ou wè l nan telefòn, li ba w ti sa. Ou se ti sa ou ka fè ti bagay sa pou mwen. Bonsoir. Kòman w ye? M pa vin la pou m pou fache non, pa bezwen fache, se jis m vin eskize m. Ou tounen ankò? M jis vini pou m eskize m. Max ou bezwen? Non, ou menm mwen bezwen. Mwen menm? Nan ki kondisyon? Dabò mwen vin eskize m pou jan sa te pase aprè an, paske sensèman se pa sa m te vle, m te plis aji pa emosyon. Epi dezyèm bagay la se ke mwen. Chita non. Mèsi. M ap tande w wi. Mwen te aji pa emosyon. Mwen te aji pa emosyon paske imajine w, imajine w yon fi ki renmen yon nèg anpil. M Mwen renmen Maxon anpil. On bagay ke Maxon pa janm imajine non. Epi ki mande m maryaj, epi d'un coup li rete li, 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 li. Ban m di w pawòl, ban m di w pawòl. Maxon mande w maryaj? Wi, epi li rete d'un coup li elimine sa. Ban m di w, se fo. On gason pa ka annik leve pou l mande w maryaj san manman l, san papa l. Si yon gason ta mande maryaj, fòk ni manman l ni papa l ta prezante lakay pa w, kay paran pa w pou w ta mande maryaj. Men yon gason pa ka annik renmen avè w pou l di w an nou marye pou w ta panse se verite. Misye rele Yani, yes, Yani. Wap banm nimewo telefòn li. Wi map jere sa. Pa gen telefòn sou ou la, telefòn mwen nan chaj. Lè w konn wap voye nimewo a mwen. Banm telefòn ou. Banm telefòn ou. Ou konn pa pèdi kòb sa. Oh! Sa bèl tifi wi! Ooh bon jan m tap vire nan zòn nan pitit. Yon gason ap rele wi. Mèt sèvis la. Alo? Wi, alo? Kòman w ye menm? La, m poze. Gen nouvèl mwen? Ah, nou gen bagay, nou gen bagay wi. Kòman sa ranje w wi, m tou di w sa. M te di w sa deja, m prè. Kisa l ye? Bon, m sispèk yon moun, m ap voye patizan m sou do pye l, epi m ap ba w nouvèl. Ou sispèk oubyen ke ou Ah! Depi m di w yon bagay, fò m al sou do pye moun nan, mwen menm m pa janm sible yon sib pou l pa bon. Poze w! Mete sa nan men nou, e nou k ap fè l. M ap ba w nouvèl. Nou potko janm pale de kantite kòb la vre non. Ah, m p ap ba w manti, nan 50 mil. Sa e jwèt. Enbyen ok. Vin kote w oubyen n ap kwaze? N ap kwaze paske m pa envite moun lakay mwen pou fè biznis sa yo. Pa gen pwoblèm. M ap vin Ok. Te m di w yon bagay. An pasan, n ap ba w moun nan wi. Men nou pa koupab anyen non, nou pa fè zak nou menm. Nou jis bay. Ok, nou tou di w sa wi. Pa gen pwoblèm. M sèlman bezwen konn kiyès. Enben ok, pa gen pwoblèm. Bye. M jere ti sa wi. Sa w panse? E nou menm yo di. E reyaksyon te gen avè la? Pa t gen reyaksyon pou moun ditou non. Paske ou kanpe devan m ou di w ap vanje, w ap fè Max peye sa l fè. Non, se te jis pa emosyon. M pa t ap janm fè yon bagay konsa. Pa emosyon. Menm si yon moun aji pa emosyon, sa k sòti nan bouch ou nan kè w li sòti. Sa m di la, m twouve sa. M pa yon move moun. Gen de bagay m p ap janm oze fè. Bon, men yo toujou di konsa ke lè yon fanm renmen yon gason, pa anyen l pa fè. L ap fè nenpòt aksyon. Donk, pou ta panse ke Maxo e retire kò l poutèt zanmi l disparèt la, m twouve sa gen yon bagay ki louch ladan l. M koupab ladan l? Bon, sanble moun ki koupab. Non. Avèk reyaksyon w. Non, se, non. M pa t ap janm oze fè yon bagay konsa. E bon zanmi m nan di w li ye, m te di m wi. Epi? Non, li jis disparèt. Bon, rezon de plis, si se bon zanmi w li ye, li disparèt, kòman w fè pa konnen? Piske l toujou avè w. Mwen konnen, mwen konnen yo mete m okouran, paske m pa t konn kote l ale. Li pa di w ki bò l ale? Non. Epi m pa vre, m pa, e pa de sa m vin pale, se plis de Maxo tou la. M vle pou w eseye konprann, sa w vle de Maxo la? M bezwen, m bezwen Maxo tounen nan vi m ankò. Ban m di w pawòl. E, bon, ou ka retounen kot Maxo. Sèl sa m ka di w, konpòteman manman m, papa m, pou jan yo leve Maxo, yo pa bezwen tip de moun tankou w. M p ap ba w manti sa. Pou w ta rantre nan fanmi sa, ou gen anpil travay pou w ta fè. M pa konn nan ki mezi w t ap kab rive travay, men tip de moun tankou w, m pa kwè. M pa kwè w ka rantre. Enben oke, m pral eseye panse sou sa. Epi, tounen w tounen la, se pou maryaj ou tounen ki fè w vin kot Maxo la ankò la? Wi, paske m bezwen konnen rezon ki fè kòmsi li elimine tout bagay, m pa fè l anyen. Poukisa m te jis bezwen. Panse yon lòt jan. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, mèsi pou jantiyès ou. M twouve ke w diferan pa rapò a avan yè. M ap. Wi, konpòteman avan yè la se yon konpòteman ki te. Non, mwen vrèman eskize m, mwen mete m trè trè ba pou mwen eskize m. Men m ap eseye pale sa avèk Maxwell, m ap eseye aranje tout bagay. Wa retounen kote l. Dakò, m ap fè sa. Mèsi. Dakò. Alo, Mesye Yannick? Wi, èske ou ka pase pran m? Wout Frè. Wi, mwen bò enpas Grasyen. M ap tann ou kounye a wi pase m gentan bò lari a. An bon ou pa lwen m nan non. Rive pran m, pase pran m. M ap tann.